Tenis sa, nou fè l an omaj pou Mikaben, ki se yon atis ki reprezante Ayiti anpil, sitou nan kominote mizikal la. E nou vle rann li yon omaj. Nou mete pòtrè li nan pati sa. E nan lòt bò tenis lan, nou mete Legend Never Die. Sa vle di, yon lejann pa janm mouri. So, m panse ke ti pale sa pral vrèman enpòtan. Rete branche avèk Hello Boy. Nou pral vrèman konnen istwa tenis sa. E anpil medya, mèsi anpil medya ki poste tenis lan, ki felisite nou tou. E nou jwenn anpil kòmantè negatif tou. M panse ke n ap gen pou nou reponn kèk nan yo ki m wè ki vrèman enpòtan pou nou reponn. E m panse ke show a pral yon ti jan ajite. E nou pral reponn kèk kòmantè negatif ke nou jwenn de tenis lan. E pa egzanp, moun sa di, pwoblèm mwen gen avè nou, lè moun nan la nou pa ba l valè ak enpòtans, se lè l pa la ankò e n ap montre tout lanmou nou gen pou li. E se yon bagay ke nou abitye fè, se yon bagay ke nou toujou fè, e se yon bagay ke n ap toujou fè. Nou toujou onore atis yo. Pa egzanp, tenis Wendyy sa ke nou te fè, tenis Tony Mix sa ke nou te fè. E yo pa mouri, atis sa yo toujou la. E nou gen anpil lòt atis ankò ke n ap prepare pou yo, pou nou rive sou yo. Paske m panse li enpòtan lòske w ap viv nan yon kominote pou bay valè avèk moun ki sipoze gen valè nan sosyete a. Nou pral li yon lòt kòmantè ki pa vrèman negatif, men nou vle pote yon presizyon ladan. Moun nan di ke ou ka fè yo mete sou mache a wi, w ap vann anpil, menm jan yo konn mete foto Bob Marley sou bagay yo. So, n ap di moun sa ke nou p ap janm itilize yon vizaj, yon atis, yon pèsonaj piblik pou nou fè kòb avèk li. Sof si atis sa a ta vle gen yon kontra avèk nou pou nou pwodui pou li. Sèlman sa. Men apre sa, tout tenis ke nou fè pou tout atis, depi w pase nan showroom nou, w ap wè l, w ap ka gade l, w ap ka manyen l. N ap li yon lòt kòmantè ki di, BIC, Belo, Blaze One, Izolan, Fantom, bay nèg yo love avan yo mouri. Nou ka rann omaj ak yo avan yo ale, pa tann se lè yo pa la. N ap di mèsi avèk abone sa ki di nou pa yon kesyon, ki ba nou yon konsèy. So, n ap travay sou sa. M panse ke nan jou k ap vini yo, n ap gen pou nou fè sa. Anpil atis k ap fè bon travay, n ap gen pou nou onore yo. Pa lè yo mouri, men toutotan yo vivan, Nevi ap toujou fè sa. Avan nou fini, n ap pwofite di Elou Boy, espesyalman tout staff Nevia a, nou renmen w anpil. Bon travay. E tout medya k ap fè yon bon travay nan sektè a, e nou renmen w. Tout sa k pòs travay nou, se pa sèlman travay sa ke nou fè yo pòs, gen anpil travay nou te konn fè yo toujou pòs pou nou. Nou renmen medya sa yo anpil. Atis ayisyen yo ki toujou ap bay piblik yo anpil chalè, ki toujou ap mete Ayiti an valè, drapo a, ki toujou ap met drapo a sou do yo. E nou renmen w, e n ap travay pou ou tou. Menm jan m konnen ke gen anpil atis k ap vini vè nou tou, san nou pa vle pote presizyon, nou renmen tout atis, nou renmen tout moun an jeneral. So, travay, yon moun ki kwè nan sa w ap fè a, toujou fè l avèk kè w, toujou fè l avèk kè w. And mèsi bokou paske ou te ap swiv show sa. E m panse ke next, n ap kwaze. M pa ta renmen kwaze avè nou nan yon, kòman m te ka di sa, nan yon sikonstans parèy, men m panse ke n ap kwaze nan pi bon sikonstans. Mèsi bokou. Tout staff la remèsye nou. Nou pral kite w viv yon ti pwosès pandan ke tenis yo t ap fèt nan yon videyo. Si m te gen zèl tankou yon zwazo, m ta vole al keyi zetwal nan syèl.